Bonjour, bonsoir, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Ebyen, jodi an mwen pote yon ti bout videyo pou nou ki dire apeprè de 1 minit, kèlke segond, prèske 2 minit. Alò ke kote ke nou pral tande vwa Ti John, bon zanmi Jimmy Danger, bon patnè, e nou ka toujou tande kòman Rockstar te konn ap pede site non misye, Ti John ouvè kò w, Ti John mèt cho, kale kò w, Ti John pitit gason m. Ebyen, nou genyen Ti John ki fon sòti jodi an la, kote ke li vin konfime ke Jimmy Danger mouri, li pa sou tè sa ankò, ni nou p ap janm rewè l ankò, li nan yon lòt mond. Alò ke nou p ap rete twòp avèk ou, nou swete ke si w poko fè sa, abòne avèk chanèl lan, epi pataje videyo avèk fanmi, zanmi, yon fason y ap kapab gen opòtinite pou yo kapab swiv nou tout. Epi, pa bliye, klike sou ti klòch lan, epi retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason w ap kapab notifye de tout videyo ke n ap genyen ki lage sou chanèl sa. E an nou wè, an nou gade e tande jan Ti John te fè sòti pa l la. Bonjou, bonswa, depandamman lè n ap gade videyo sa. Non pa m se Ti John. E jodi a la m vin klarifye Jimmy Danger. Nòmalman jodi an la, nou konnen ki sa k pase nan 2, 3 semèn sa yo. E Ti John pa pale. E m pa alèz. Si e pou alèz, jan m te alèz lan, m pa t siman alèz akoz de yon kou ke m pran. E kou sa, e li di anpil. Paske se te yon frè, se te yon zanmi, e se te yon business partner tou. E Jimmy Danger, jodi an ki se fèt li. E se fèt Jimmy Danger. E se yon lè konsa, yon mwa konsa, yon jou konsa ke l te fèt. E malgre li p ap kapab tande m, mwen menm k ap pale. E men omwen, omwen kote l ye an, la wè Ti John, Ti John te fè yon sòti kanmenm. E sa fè m mal anpil, e paske Jimmy Danger nòmalman li desede, malgre m konnen yon pakèt nan nou nan dout, e fanmi an konfime l, e nou still pa kwè. E mwen m ap vini jodi an la pou m di nou ke, si e sou tè sa, nòmalman Jimmy pa sou tè sa ankò. E se Bondye ki bay, se Bondye ki pran. E fò n respekte sa. E yon pakèt moun ap voye moute, nòmalman yo pa siman konnen ki sa k pase vrèman. E men y ap voye moute pou yo chèche bèl yo, ki nòmal, nou ka chèche bèl nou. Men nou konnen nòmalman si l te la, e nou pa t ka fè sa n ap fè. E m ap mete l konsa, brèf. M pa vin la pou m vin ban nou story, m pa vin la pou m fè moral nou, men m vin la pou m vin klarifye kèk bagay. Non pa m se Ti John. E se te patnè m, e l ap toujou rete patnè m, e jiska lafen. Ou konprann? N ap rewè ankò. E dayè tout moun gen jou pa yo. E jou pa l se jodi, e jou pa m kapab demen. E yo rele m Ti John di yo sa. M ale, e ke Bondye beni nou.